bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Sa depan de lè n ap tande emisyon an. Depi nou wè figi sa yo, nou deja wè se emisyon Tchaka ki rantre lakay nou. Ou remake nou se 2, mwen se Wadlèn Dorielan, akonpanye ak Moline Sagay, a ki m ap di bonswa. Bonswa Moline. Bonswa Wadlèn, bonswa entènot nou yo. Jan ke Wadlèn di nou, emisyon Tchaka rantre lakay nou pou yon lòt fwa, kote ke nou pral genyen lòt sijè pou nou debat ansanm. Wi, nou genyen de trè bèl sijè ke nou pral debat aswè a. Pa bliye abòne, like, pataje e kòmante, e peze ti klòch notifikasyon an pou tout nouvèl videyo nou yo. N ap pran ti kout poz, n ap tounen tousuit. Tounen aprè poz lan, medam e mesye, san fè long vèbyaj, n ap rantre dirèkteman nan Pensée du jour avèk Moline Sagay. Panse nou pou jodi an se, Éducation élève une nation. Kisa ou panse Wadlè? Nòmalman Moline, se yon trè bèl panse ke w pote pou entènot yo jodi an. Éducation élève une nation. San edikasyon, nou sanse pa anyen. E si w bezwen atake yon nasyon, manyen l premyèman nan edikasyon l. E edikasyon se am ki pli pwisan ou kapab itilize pou konstwi yon mond. Bon, ou sanse di tout bagay. Ann pa ale pi lwen non. M raple m ou t ap pote pwovèb kreyòl pou nou, jan nou kapab mete yo an fransè. Pataje yon ti bagay avè nou non. Bon, nòmalman, panse, pwovèb kreyòl nou pou jodi an se, Fèzè nat fè nat, li dòmi atè. Kòman ou pral mete l an fransè la a menm? Anben, tande! Ayayay, m ta renmen konnen. An bon fransè, nou kapab di, Les faiseurs de nattes fabriquent des nattes, ils se couchent par terre. Oh, mezanmi, fransè a pa mal tonbe vre non. Fransè a pa mal tonbe e w ap wè fransè a, li byen chita ak panse du jour ke w pote a. Éducation élève une nation, fèzè nat fè nat li dòmi atè, menm jan ak politisyen nou yo. Nou toujou nan bare. Epi moun k ap bare yo, e yo dòmi atè. Fèzè nat fè nat li dòmi atè. E yo dòmi atè epi anlè yo rete. Yo tou pase kote. Yes! Ebyen, chers internautes, dwòn nan pral vole, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. Rankontre ak yon jolie demoiselle. Mademoiselle, bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? M byen. Kòman w rele? Fèfèn. Ki klas w ap fè? Katriyèm ane. Oh, si w ap fè katriyèm ane, ou ka pale fransè? Wi. Èske w kapab di nou fraz sa a an fransè? Mwen pral kay manman m. Je vais kay ma maman. Bravo! Dwòn nan te vole, medam e mesye, li pote enfòmasyon pou nou, kote ke fiyèt lan t ap pale fransè, toujou nan kad Fransè Funny. Demwazèl lan di w ke li pral kay manman l an bon fransè, je vais kay ma maman. Nan kad Fransè Funny. Ebyen, san pèdi tan, n ap antre dirèkteman nan Pensée du jour. Se pensée du jour, Marlène? Non, m pa kwè. Se plito sujet du jour. Alò, sujet du jour nou pou jodi an, se kisa, Moline? N ap genyen pou sijè jodi an se relasyon santimantal. Ok. Relasyon santimantal. Sa vle di yon pakèt bagay, Moline. N ap oblije. Non, ou konnen, si nou ta di n ap pale de relasyon santimantal, nou p ap fin pale. N ap pran kèlke pwen e nou p ap rete sou yo non. N ap jis pase. Ok. Anndan relasyon santimantal genyen 2 gwo pwen. Ki se avantaj e enkonvenyan. N ap prale pou avantaj lan dabò. Ok. Anndan avantaj nan relasyon santimantal lan, nou jwenn stabilite. Anndan stabilite, ou jwenn stabilite ekonomik, stabilite familyal e stabilite santimantal. N ap antre anndan stabilite ekonomik lan, kote ke nou jwenn epay, debou e jesyon rasyonèl. Kisa sa vle di? Gen de relasyon ki baze, sitou medam yo. Medam yo konn toujou met nan tèt yo, a, mesye sa vini, se pou fè de kou. Mesye sa pa t ap janm wè nan mwen vrèman. Men non, se selon konpòteman w, selon atitid ou ke ou pral wè mesye sa li fè de kou. Sitou sa ki gen trè a ekonomi. Mesye yo, bon, de nos jours, yo pè bil. E pafwa, m pa, èske m kapab di pè bil, Moline? Pafwa yo gen rezon. Kote ke medam yo toujou met nan tèt yo, yo fèt ak tout byen yo, se yon gason ki pou vin fè X oubyen Y pou yo. Yo fè w konprann ke yo fèt ak tout byen yo. Bon, e si gason yo di yo fèt ak tout byen yo tou, se peye pou peye yo? Sa n ap di? Y ap antrave. Medam, li lè li tan pou nou chanje de konpòteman, chanje de mantalite. De lajan pa goumen. Si mesye a gen yon aktivite l ap fè ki kapab rantre 50 goud chak mwa, ou menm ou gen yon aktivite ki kapab rantre 25 goud, 30 goud chak mwa, li yon sipli. Fwaye an vin mwens soufri. E relasyon an tou, si poko gen fwaye, nou kapab di relasyon an li mwens soufri. E medam, sispann mete nan tèt nou ke lè yon gason vin koze avèk nou, pou n tou pwofite pou n di ke a se de kou l ap fè, se lè sa a ti frè nou te gen pwoblèm, manman nou, papa nou te gen pwoblèm, nou menm tou nou te gen pwoblèm pou n mete les, pou n al nan stidyo, fè zong, fè sesi, fè sela. Non. Fòk nou chanje de mantalite pou nou sispann di ke gason vin fè de kou. E pa bliye, sosyete an li repoze sou do nou medam. An nou chanje de mantalite pou n avanse. Ou t ap di de mo, Moline? Bon, m wè w prèske di tout bagay. Mwen menm mwen te vle pale sou pati familyal lan. Kote ke de moun chwazi viv, pa bliye yo chak soti nan yon fanmi. Nan fanmi yo soti an, chak moun gen jan pa yo yo te konn viv. Medam yo gon mòd depi w wè yo ansanm avèk mesye yo, se sa yo di a k pou fèt. Men pa bliye, moun nan, nan fanmi l soti an, li gen zanmi, li gen kouzen, li gen kouzin, e pa bliye moun nan te lekòl. Li te pase nan, li te pase nan inivèsite. Gen tout sa yo. Toujou nan pati familyal lan, gen yon jan ou menm ou te konn sèvi lakay ou. Moun nan pa t konn sèvi konsa. Tout sa yo, fò nou chache akomode yo pou nou met tèt nou ansanm. Nou ka pran egzanp yon savon. Ou menm lè w fin benyen, ou lage savon an vay ke vay. Li menm lè l fin benyen, savon pa l lan, li seche l, li mete l nan bwat la ankò. Ou menm e pou pa w la fè eponj. Egal la, tout sa yo, nan pati familyal lan, fò nou jere yo. Ou gen yon jan w pale a moun lakay ou. Oubyen gen yon respè nan moun ou genyen ak moun lakay ou. Li menm tou, respè sa ou sipoze genyen non sèlman pou li, ni pou moun lakay li. Gen yon jan manman l, papa l te konn sèvi avè l, di moman ke l avè w, jan sa a tou ou menm fò w chèche konnen l pou sèvi avè l. Sinon, n ap wè ap toujou gen ti pwoblèm, ap toujou gen ti pawòl anpil. E toujou rete sou kominikasyon pou nou toujou pale, pou nou toujou dyaloge, pou nou konnen si m fè sa, li bon, men sa m te fè ki pa bon pou mwen chèche korije l. E sa m t ap di. Ok, men nòmalman Moline, ni vice versa, li ni pou fi an ni pou gason an. Wi, pou tou lè de, se sa m di w, pou tou lè de. Stabilite familyal la. Ok, nou te pran 3 pwen, nou pral pale de stabilite santimantal. Nou p ap twò long. Nan stabilite santimantal la, Moline, n ap pran respè. Se respè mityèl, youn de respekte lòt. Wi. E. Pa gen pwopo deplase. Aprè respè a, nou dwe gen atansyon. Egzakteman. Atansyon an se yon gwo pwen wi. Yon gwo pwen li ye wi, sitou ak telefòn kounye a la yo. Ayayay. Chak moun nan aktivite pa yo. Telefòn ou nan men w, chak moun ap regle afè pa yo. Alòske gen sa vin koz pwoblèm. E pwoblèm nan la, telefòn nan pa janm ba nou tan pou nou wè l. E distans. Distans, e nou konnen kominikasyon jwe yon gwo wòl anndan relasyon an. Paske lemonn kreye ak kominikasyon. Wi, wi, paske ou wè gen moun ki toujou di w latè te kreye pa lapawòl. Wi. Egzakteman. E nou pran respè, Nou pran atansyon, gen konpreyansyon. Konpreyansyon tou. Anndan konpreyansyon an, nou te tou fè l pase nan relasyon stabilite familyal lan. Wi, stabilite familyal, youn konprann lòt. Youn konprann lòt. E n ap pran li, n ap pran senserite e fidelite. Sa a son lòt gwo bagay. Wi. Ke wi ou kapab wi. Ke non. Ke non ou kapab non. Kèlkelanswa jan sa te kapab ye a. Paske yon relasyon ki bati sou mansonj, li p ap dire. Li p ap dire ditou. E medam yo tou, pa mete nan tèt nou oubyen kòmanse retire jan de konpòteman sa ou mantalite sa lakay nou. Si nou avèk gason sa, li pa kapab, oubyen nou jwenn tèl avantaj lakay li. Si nou te bezwen 10 avantaj, nou jwenn 10, nou jwenn 5, nou di ke nou p ap kite 5 sa non, nou pral chèche lòt 5 avantaj la kay yon lòt. E si 5 sa nou pa jwenn li kay lòt lan, se youn nou jwenn, nou gen yon lòt ankò pou n jwenn, jiskaske nou vin jwenn 10 sa ke nou te bezwen an. Non. Sa, li pa bon. Si ke nou pa kapab, bay vag. Men nou pa pran pou medam yo sèlman. Mesye yo konsa tou. Ann di li vice versa. Paske pa bliye se relasyon. Relasyon se 2 moun ki fè l. Li pa plis. Menm jan ou konn tande yo di zanmi se 2 moun. Depi gen 3, li pa zanmi ankò. Egzakteman. Alò, se ansanm konsèy sa yo ke nou te pote pou ou jodi an. Moman an rive pou nou mete yon bout nan emisyon an. Bonswa Moline. Bonswa Wadlène. N ap salye tout entènot nou yo, kote ke n ap fè yo konnen dimanch pwochen n ap pote yon lòt emisyon pou yo avèk yon lòt sijè. Bye bye tout le monde, se te yon plezi pou nou te avèk ou jodi an. Randevou dimanch pwochen pou yon pwochèn emisyon.